sa ede w, mesye. Ou konnen sa w fè a ou pa sipoze fè l, e ou pa gen menm dwa pou fè l. Kisa m fè? Ou pa gen rezon pou fè sa w fè a. M pa fè anyen. Ou pa fè anyen? Ou ale lakay moun yo, ou tire mari dam nan, ou byen konnen sa m ap pale a. Ou tire mari l, ou retounen lakay li pou al fè aksyon. Pou jiska prezan li nan prizon akoz de ou menm. Bon, m di w, ou genlè twonpe moun. M twonpe moun? M ap pale avè w. Wo, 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 mesye. M ap pale avè w. M jis di w konsa ou twonpe moun, e pa mwen menm. Se ou menm menm ki ale lakay dam nan, ou tire mari l. Pou jiska mentenan li nan prizon akoz de ou menm. E la l rete? E la l rete, pa gen pwoblèm, m konn kay li kounya. Trè byen ak Jezi. Kòman sa ye? Sa byen, ki figi w banm la? Leprens poko vini non. Leprens vini. Li vini? Wi. L anndan avèk Liline. Liline vini tou? Wi. L anndan a Liline ak tout bebe a. Ok, ok, ok. E, m te ale nan tribinal avèk Leprens. Nou te ale pou n al dèyè Liline. Wi. Lè n soti la. Wi. Epi Leprens te voye m ale kote, Leprens te voye m ale regle yon bagay. Epi, lè m ap soti regle bagay la, m kwaze avèk ti dam nan. Ou kwaze avè l? Sa vle di menm si l sove a, li nan lè l la? M kwaze avè l. M kwaze avè l, mwen ap pousuiv li, mwen ap pousuiv li, m wè kote l antre a. Ou wè kote l antre? Enben, l al mawon. M pa konn si e kay li, m pa konn si e kay li. Non, kounye a fò nou al pote plent. Kot Leprens? Rele Leprens, m pa ta vle pou li menm konnen si m kwaze avèk ti dam nan. Rele Leprens. Enben, kite sa la, m pral chèche l, tande. Al chèche Leprens. Kite Liline tande, e sa. Sa gen la tout bagay ok men. Pale ba, pou Liline pa tande. Lè m ap retounen, pou m vin la, se sa k fè m rete konsa tou wi. M kwaze avèk ti dam nan ki fè aksyon an. Sa ki bay li bal la? Wi. Ou wè l? M wè l. Ki kote? M wè manzè nan liy anlè a. Lè m ap soti kote l te voye m nan. Epi m wè manzè, men. Èske manzè? Ou konnen m pa konn, m pa wè l, m pa wè l de fas. M pa konn wè l de fas deja. Ou konprann sa m vle di w? Men lè m kwaze avè l la, m gon presantiman. Kounye a m ale sou li dirèk. E di, m di l konsa, ou konnen sa w fè a, ou pa sipoze fè l. Manzè ap tranble, manzè ap tranble. Ou konprann? Epi lè sa m vin wè se manzè vre. Èske w konprann sa m vle di w? Paske m pa t konn wè manzè deja. Ou konprann? Epi manzè kouri. Kouri l kouri a, m wè pousib li, m wè l antre nan lakou. Lakou sa siman e la l rete oubyen m pa konn si e la l al mawon tou. Ou wè l antre nan lakou? M wè l antre nan lakou. Enben, l ap voye lapolis arete l. Fò n al chèche l. M wè l antre nan lakou. Wi, se sa. L ap voye lapolis arete l. Fò n al chèche l. Se sa k fè m pa ta vle pou li vin konn sa. M pa ta vle pou li vin konn bagay sa. Non, nou p ap di l sa. Non, nou p ap di l anyen. Li di nou ap regle tout bagay yo, se nou m pa konnen paske li. Piga bouch ou grate pou al di l sa. Non, m p ap di l sa, men sof ke. Mwen menm, mwen toujou renmen di ki jouda, men m p ap pale. Enben, n ap aranje tout bagay, men enben, sa n ap fè? Enben, m ap antre epi m ap rele w pou n fè swivi bagay yo. M p ap gentan wè Liline la non. Non, li pa bezwen konn si w te vin la. Ou konnen li sot nan prizon an bagay. Non, m pa fatige. M pa wè. Men n ap jere tout bagay, m pa ta vle pou di l. A monchè, m p ap di l anyen. Mèsi anpil wi frè m. Monchè, ou konn jij la yon vòlè li papa. Siman tifi sa genlè e fanm jij la li ye. Monchè. E jij la k fè l kouri a wi. A monchè, pou yon nèg di m yon jijman ap fèt pou moun ap kouri ladan l, ki sans sa? Kot polis ki te la? Epi anplis ti dam nan kouri epi li toujou kenbe, li toujou Kounya kwè m di misye konsa ou pral e kote minis jistis lan m voye w, plip, li gentan di ok, m ap libere w pwovizwaman. Li konnen pouvwa, li gen pouvwa men. Monchè, fè koupe fè, cheri, fè koupe fè. M t ap fini avè l. E m poko konn si m p ap pouswiv li. Non, misye mande pou pouswiv li menm. M poko konnen si m p ap, men sa k fè kòmsi m ap fon ti lache l toujou paske ou konnen e tèlman bif kòmsi sot nan pwoblèm tonbe nan pwoblèm kòmsi a fon jan pou m wè si li kapab eseye ba yo. Men tifi sa, non. Nou p ap ka kite sa konsa. Ebyen ok frè m. Nou p ap kite sa konsa. N ap pale zanmi m. Ebyen n ap pale. Ok ok. Wa di li vin konsa m ap tounen vin wè l. Nou te ka toujou lage sa nan men Bondye men jistis Bondye pa pou wòch. Anben ok. Veye pou pa di sa wi tande. Salut, ou sou chanèl paw la ki se Elite Production abone pataje kite yon kòmantè pou nou nap jwenn original feyton sa jan ke mwen toujou dil sou chanèl Fodji aka nou ka wè kap fè yon bèl travay. Parenn maryaj Liline ansanm avèk Berrio le Prince arive jwenn ansanm avèk Nayou donk èske le Prince jan ke l di lap pouswiv Nayou kidonk nou poko konnen l paske le Prince tèlman gen chay sou do l pou le moman la e se rezon ki fè ke lap kite sa an atant men le Prince li menm deside pouswiv jij lan ki arive fè tout bagay sa yo donk jij lan se youn nan konplis de erè lan ki pase an. Èske jij sa li menm li pral anfas le prince kidonk nou poko konnen l toutfwa ke le prince li menm ta pèdi ta pèdi ak de nesans li, li menm li ta leve nan kò jij lan. Donk moun sa yo se de moun k ap komèt krim. Donk èske le prince li menm, èske misye se yon moun ki pral chache pouswiv jij la e le prince li menm ka tonbe nan cho pi rèd paske le prince ansanm avèk tout Liline se pa moun ki genyen chans vrèman. Jan ke nou wè l, Nayou yo detekte kote ke Nayou li menm li ye, èske lapolis ap debake pou yo pran Nayou, men pa bliye te gen lapolis ki te deja sou plas lè tout erè sa yo te pase, donk èske lapolis li menm ap pral deside arete Nayou pou tout zak ke li fè an. Donk Cassandra nou pa tande pale de li menm, donk èske Cassandra li menm ki gen poul soti nan prizon paske aprè tout erè Cassandra komèt sè ke gen yon tan pou tout erè sa yo fini èske Cassandra li menm soti l soti nan prizon e pa dèyè fini l pral fini ansanm avèk lavi le prince ansanm avèk manman l ansanm avèk Liline. Jan ke nou wè l Cassandra kap manje anpil baton nan prizon an donk nou poko konnen nan epizòd kap vini la èske Cassandra ap relache kidonk nou poko konnen donk nap swiv feyton sa pou nou wè evolisyon feyton sa pa bliye feyton ti soufri a se yon bèl egzanp dèfwa ou nan lavi tout sa wap fè kont ou sa se istwa Liline donk pa gen anyen Liline ap fè ki pa kont Liline, li nou te konnen matant li te mete l deyò, Liline nou te konnen ki sibi dè zak kadejak, Liline ki pèdi pitit li, Liline yo kidnape, donk Liline ki t ap dòmi nan lari e Liline Cassandra t ap fè pase anpil peripesi, anpil mizè. Donk tout sa. Tout sa yo ke mwen site la se istwa Liline yo ye. Donk swiv feyton sa sou chanèl Fodji aka nap wè pou yon lòt analiz.